k'avoka, antan k'avangadis, a chak fwa peyi nou menase, a chak fwa sekirite nou menase, nou menm nou fè nou le devwa pou nou akonpanye popilasyon an. E menm jan SPNH 17 lan te fè yon anons pou l te mande tout moun pran lari jodi an pou n devan primati, pou n te vin devan vilaj dakèy, pou nou di non a ensekirite pwograme an, nou t ap toujou jwenn Mèt Louis Cher prezan. Nou jwenn gon bagay n ap relate. Il y a ce qu'on appelle les petites incivilités. Se petit ensivilite sa yo ki mennen nou avèk kriminalite sa nou gen jodi an la. Donk sa sa vle di? Il y a ce qu'on appelle la théorie du chaos. La majorite gouvèneman nou yo, se mòd de teyori sa yo itilize pou yo konsève pouvwa yo. An nou pran egzanp, Jean Bertrand Aristide te itilize la théorie du chaos avec les chimères. Ariel Henry fè l, an nou di Privert fè l, Martelly fè l, e jodi an, se sa ki vin ba nou ensekirite sa. Kote ke lè nèg yo itilize la théorie du chaos, théorie du chaos an ki sa ke l ye? Se de gwoup de gang ke nèg yo ame nan katye popilè yo pou anpeche popilasyon an manifeste mekontantman l, pou anpeche popilasyon an manifeste sa ki fè yo mal. Jodi an, an nou konstate sa, inivèsite nou an detwi, nou pa gen inivèsite. Jodi an, kisa nou ka konstate? Leta an fayit. Nou gen yon gwoup polisye k ap fè efò, men kote materyèl yo? Pa gen okenn materyèl ki disponib pou lapolis. Jodi an la, popilasyon an ki lage pou kont li, gade moun ki nan tout kan yo, nou gen plis moun ki anba tant jodi an ke 12 janvye. Èske se pa yon politik pwograme? Èske se pa yon ensekirite ki pwograme? Fas a sitiyasyon sa, n ap mande tout rès popilasyon ki lakay yo vin rejwenn polisye yo ki nan lari an. De polisye ki gen konsyans, de polisye ki konnen ke sitiyasyon an pa ka rive la. Jodi an, tout moun sa yo pran lari, sa n ap mande popilasyon. Rès popilasyon ki lakay yo, pran lari an, vin manifeste mekontantman nou. Kòman nou ka konprann, mesye? Jodi an, pèsonn pa pale de sekirite. Nou tout ap pale de referandòm, n ap pale de eleksyon. Kijan w pral fè eleksyon? Pou kiyès ou pral fè eleksyon? Ou pral fè eleksyon pou pèp ayisyen? Ou pral fè referandòm pou pèp ayisyen? Èske w ka fè eleksyon nan yon ensekirite? Se pou l'une des raisons, avèk SPNH, nous autres, n ap mande tout rès popilasyon an pou yo pran lari an pou vin manifeste mekontantman yo. Sinon, pita ap pi tris. Mesye, lè nou gade yon ti bebe 2 mwa, kisa ke l ka di? Li sèlman ka gade w, li souri, li sèlman ka gade w, li kriye. Nou pa pè, nou pran yon timoun 2 mwa, nou lage l nan dife. To de kriminalite sa a rive twò lwen. Nou di non a ensekirite. Viv a reprezay prive. Kwak ilegal, men li itil e jis. Mèsi.